Levanjil la se yon mato. Rosie men, m ap pede rele w men, gon mizik men, m pa janm ka jwenn ou frè. Sa vle di men, yo mizik la ap vin la deja frè, ou wè sa k ap bat tout moun sou tout entènèt yo tou frè. Sa vle di men, yo ou pa vle travay non still men. Yo, rap mwen non men. M travay men, sa di ou konnen men, lajan m bezwen men, m travay men. Ou wè menm tankou menm pwojè mizik mwen gen la, menm Sòs, ADN nan, Lepreux, tout nèg sa yo, nèg sa yo pa vle travay. Men lajan m bezwen, Yo, li pa bon men, li pa bon men. Sa vle di fò travay ou menm frè. Frè e sè, Jezi ap retounen, se konvèti, repanti, aprè lanmò, sène jijman. Jezi ap retounen, vle pa vle, ti mesye, Jezi ap retounen. Ale lapè a! Mesye, se Jezi ki voye m ba nou bòn nouvèl la. Ah, pè a, nou tande sa deja, pè a, nou tande sa deja, men Ou frè Jiwon, papa, frè Jiwon, se Jezi ki voye m kote w granmaten an. Se wout pa anba m t ap fè. Men kounya, se Jezi ki di m se la w ye, frè Jiwon. Men pou nou fè sa pou n fè a pou ou, frè Jiwon. M p ap ba w manti, ou gen mizik k ap fè hit tout tanzantan, frè Jiwon. Mizik yo ap woule tout kote, frè Jiwon, ou pa ka fè hit. Ou gon vye demon, ou gon vye demon, frè Jiwon, e k ap ba w pwoblèm. Ou gen sèlman 30 pyas nan pòch ou, frè Jiwon. Ba nou 30 pyas la, frè Jiwon. Frè Jiwon, ou gen sèlman 30 pyas, frè Jiwon. Annik nou jwenn 30 pyas la, frè Jiwon. Jezi voye m fè yon bagay pou ou maten an. Ou di nou jwenn 30 pyas la, frè Jiwon. Frè Jiwon, frè Jiwon, se Jezi ki voye m, frè Jiwon. Ou gen sèlman 30 pyas, frè Jiwon. Ou pa bezwen pè ba li, frè Jiwon. Jezi voye m delivre w, frè Jiwon. Ou ban m 30 pyas la. Di amèn non. Amèn tonton. Frè, amèn. Alelouya! Levanjil la se yon epe.